bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo e avèk tout moun ki pako abòne ansanm avèk mwen, ki pral abòne avèk mwen. Se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an nou pral pale de salad ris. Salad ris se tou senp, ok? Mwen pa pral pale de salad ris ki konplike, bagay sa yo. Paske gen yon lapli k ap tonbe la, mwen anvi manje salad la e mwen pa ka sòti al achte tout lòt bagay mwen manke yo. Sa vle di gen moun ki ka anvi fè salad la lakay li, pa kont gen bagay li manke, li pa vle fè l. Jis se pou mwen pote ti videyo sa, paske mwen menm se sa mwen vle nan moman la, paske mwen vle salad lan, men pa kont gen lapli deyò a, mwen pa ka sòti al achte peti pwa, peti mayi, fwomaj, bagay sa yo. Mwen jis fè ti videyo an tou senp konsa. Paske ou ka anvi manje l, pa kont ou pa ka sòti epi, ah, paske m manke tèl bagay, m p ap fè l, non. Ou ka fè l trè senp, ok? Kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen bètrav. Bètrav nou konnen se yon bagay ki vrèman bon pou moun ki anemi. Lè w fè yon ji bètrav, li vrèman ede w. Lè w manje bètrav tou, mete l bouyi, w manje l konsa, li bon. Kawòt ankò, nou konnen se yon bagay ki vrèman bon pou anemi, li bon pou anpil lòt bagay. W ap bezwen kawòt, bètrav, w ap bezwen mayonèz. Mwen pa gen mayonèz Kraft lan la, guys, men mwen gen sa m ap sèvi ansanm avè l. Men, l ap vrèman gou malgre se yon ti salad trè senp li ye. W ap bezwen piman dous wouj, piman dous oranj, piman dous vèt. W ap bezwen yon ti zonyon, paske m p ap fè anpil, e sa k fè m pa bezwen yon grenn zonyon. Aprè sa, si m t ap fè l konplike, guys, mwen t ap itilize lèt kanasyon. Paske mwen pa gen peti pwa la, mwen pa gen peti mayi, mwen pa gen yon seri de lòt bagay, mwen p ap fè l konplike. Yon lòt fwa, lè mwen sòti lari, m ap refè l pou nou. Paske sa se senp mwen fè l. Pou moun ki pa gen yon seri de engredyan lakay yo. Kenenpòt lè m sòti, m ap fè l konplike pou nou, pou nou wè kòman l ye, ok? Men, l ap vrèman bon, guys. Ok, mwen p ap sèvi a lèt kanasyon an, mwen di nou sa deja paske mwen pa gen yon seri de engredyan. Ok, kijan nou pral fè? W ap pran bètrav la. Si bètrav pa w la, li pa gwo, se ti bètrav piti an li ye, ou ka mete l bouyi san ke ou pa koupe l. Men si toutfwa, m ap kite yon bò, guys, m ap fè yon bò. Si toutfwa li gwo, koupe l pou l ka kuit, paske bètrav se yon bagay ki di li ye. Ok, la mwen pral mete l nan chodyè. Chodyè sa, guys, li pa yon bèl chodyè. Se pa salòp mwen salòp non. Jis mwen gen lòt chodyè la ki vrèman bèl, men mwen pa sèvi ladan l. Poukisa chodyè sa mwen itilize l lè m ap bouyi ze, lè m ap bouyi tankou bagay salad sa yo. E ladan l mwen bouyi tankou lè m ap mete dlo bouyi pou m ka chode vyann, e ladan l mwen sèvi. Jis pou chodyè m pa nwa, ok. Kawòt lan kon kawòt pa m yo vrèman gwo, mwen koupe l fè 2 bout. Ou ka mete tout ansanm, paske se yon sèl kote yo prale. Ok guys, mwen te bliye prezante nou pòmdetè. Pa kont li se baz salad lan tou, mwen te bliye, ok. W ap bezwen pòmdetè. Mwen mete pòmdetè konsa paske pòmdetè pa yon bagay ki twò di. Ok, la mwen pral lave yo, epi mwen mete dlo nan chodyè an pou m ka mete yo bouyi, epi w ap bezwen yon ti sèl. W ap bezwen yon ti sèl. Ok guys, sorry paske plak a fè bri. La timoun, se kawòt, pòmdetè, bètrav lan mwen te mete bouyi, kounya li kuit la guys. Mwen pral etenn fou m, epi pou m ka mete yo nan dlo frèt pou m ka kale yo, oubyen m ap tann yo frèt mwen kale yo, paske nou konnen m p ap ka kale yo tou cho. La guys, mwen te di mwen pral koupe zonyon, piman dous oranj lan, piman dous vèt, piman dous wouj lan, sa se yo menm sa, mwen koupe yo tikal tikal, nou ka wè sa, ok. Mwen pral kale pòmdetè yo kounya avèk bètrav, kawòt lan. La guys, se pòmdetè, kawòt, bètrav la ki fin bouyi. Mwen te montre nou ke l te fin bouyi. Kounya mwen te mete l nan dlo frèt pou m ka kale l paske li vrèman cho. Ok, li gentan fin kale la. Kounya mwen pral koupe l tikal, tikal, epi pou m ka prepare salad lan. Ok, la timoun, m ap koupe yo tikal, tikal. Oh, genlè nou pa wè. Ok, m ap koupe yo tikal, tikal. Nou konnen, tout moun konnen lè w ap koupe yon bagay tikal, tikal, paske kamera manke parèt, timoun. Men m pwòp, mwen lave men m, sa vle di m ap koupe tout tikal tikal konsa, ok. Lè m fin koupe l, kounye a mwen pral prepare l pou n ka wè, ok. M ap koupe tout, ni kawòt la, ni pòmdetè a, bètrav lan. M ap koupe tout tikal tikal, jan w wè m montre nou an. La guys, nou ka wè m ap koupe yo pou m ka al prepare salad la. L ap vrèman gou guys. Vrèman, vrèman gou. Malgre se yon salad trè senp m ap fè paske li pa konplike pou l gen tout engredyan pou l genyen yo. Men l ap vrèman gou. M regrèt nou p ap ka manje ladan l. Men n ap ka wè l pou nou ka fè l lakay nou, ok. Paske dèfwa ou konn gen bagay lan la, epi ou pa gen tout bagay yo pou fè l, epi ou di a ou p ap fè l, li p ap gou, li p ap pi sesi, li p ap sòti jan w ta vle l sòti a. Pa kont se pa vre guys. L ap vrèman bon. Depi w konn sa w ap fè an, ou pa bezwen twòp konplikasyon ladan l. Ok. La se kawòt la, pòmdetè a, bètrav la mwen fin rache l, kounye a mwen pral mete yo nan bòl sa, jis pou m ka prepare salad la. Yo vrèman byen kwit, yo pa kwit twò kraze. Yo pa kwit twò kraze guys, yo byen kwit, yo pa twò kwit, yo pa twò kri. Sa vle di bagay la pa sipoze twò kwit pou l kraze lè w ap prepare l. Konsa tou li pa sipoze kri pou w ap manje bagay lan pou l ap krip krip anba dan w. La guys men li mwen gentan mete l nan bòl kounya mwen pral fè preparasyon ok sa se piman dous, zonyon mwen te rache yo mwen ajoute l ladan. Epi mwen ajoute mayonèz mwen. W ap mete yon bon kou mayonèz guys. Ok, pa bliye moun ki gen chanèl Partou, kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a, abòne avè m, m ap abòne avè w back, konsa nou va rive ok. Paske bagay la se youn ede lòt. Si w abòne avè m, mwen menm mwen sipoze ba ou l back an retou. Li manke mayonèz toujou guys, paske fò l gen yon bon ti mayonèz. Mwen pa fake timoun, depi nou abòne ansanm avè m, mwen ap abòne ansanm avè nou tou, paske bagay la se youn ede lòt e konsa pou nou rive. Ok, men li guys, mwen pral mete l nan asyèt pou m prepare. Oh, fò m goute l. Li manke yon ti sèl guys. Si te sèl grenn li te ye, mwen pa t ap ka mete l paske li pa t ap fann ladan l. E sa k fè tankou la lè nou mete yo bouyi, goute yo byen pou nou wè si yo gen bon sèl. Paske sèl grenn nan. Sèl grenn nan pap fann ladan l ok. Li bon guys. Kounya nou pral vide l nan asyèt pou nou ka. Timoun bouch mwen byen gou ladan l la. E sak fè m di nou se pa tankou paske nou pa gen tout engredyan yo. Ou pa gen bèt bagay lan, kòman dirèj. Ou pa gen peti pwa, peti mayi, e bagay lan. Mezanmi mwen bliye non bagay la. Fwomaj. Ou pa gen yon seri de bagay pou pa prepare l, ok. Sa se yon ti pèsi mwen mare jis pou m ka fè bouke gani ladan l paske mwen pa gen kreson. Ok. Men salad la guys, vrèman bèl. Li. vrèman, vrèman bèl, ok?